Cheri, m gon bagay pou m pale avè w wi, men m ap tann yon bon moman pou sa. Cheri, nou tou lè de disponib, w ap pale de bon moman, pale avè m bebe, m disponib wi. Ou konnen m toujou disponib pou ou. Ok, ban m dirèk. M gen yon mesye m t ap soti avè l, but m pa t vle di w sa pou w pa t fache. Men kounye a l mande m maryaj wi. Koko, m pa konprann sa w ap eksplike la. Yon mesye ou t ap soti ansanm avè l ki mande w maryaj. M plis santi sa se yon rèv w ap eksplike m. Èske se yon rèv? Oubyen èske tèt ou pati? Epi ou gen odas w ap vin eksplike m yon bagay konsa Stéphanie? Kòman w santi w? M konnen l pa t ap fè w byen cheri, men ou konnen m bezwen rezidans lan. Anplis de sa misye gen anpil kòb epi l ap travay nan USCIS. M te pale l de ou kòm etan kouzen m, li di m konsa li ka fè w antre isi byen rapid. Ebyen cheri kilè maryaj lan la? Cheri ou konnen pi bon moman m ta renmen viv nan vi m se a sister w k ap marye paske w merite yon bon moun nan vi w. Vòlè konfime.